N ap fè rezime gouvènman lakay ou e doleyans ke pèp la pote a. Donk, gen dè demann pou plis kantin popilè. Donk, nan sans sa a, minis mas la, minis afè sosyal la pral enstale 6 nouvo restoran kominotè nan Kafou. Answit, genyen demann pou vide kan de vilaj la e lòt kan nan Kafou. Gen anpil kan ki gentan vide e nou pral pase pwojè sa bay 7 6 pou ke kan sa ka vide. Gen reyabilitasyon pon Kafou, minis Jako pral travay sou sa ansanm avèk wout devan zòn frèch lan. Wout devan zòn frèch lan. Wout devan pak endistriyèl Lè Palm lan pou sa ranje. Pwogram asenisman an pral akselere nan Kafou e la pral gen yon enplikasyon pèp la nan pwogram sa a. N ap mete pwogram Ti Manman Cheri a pral ateri sou tout manman yo nan tout seksyon nan Kafou. Nou gen pwogram Sigo a k ap pral kontinye. Pwogram Sigo a pran 4500 elèv anplis nan Kafou. 4500 elèv. Gen 15 bous, fòk 15 bous lan sou sa a, sou papye a l pa sou li. Gen 15 bous pou etidye, 5 bous pou al ann End, 5 bous pou al nan peyi Venezyela e 5 bous pou al peyi Kiba. Donk 15 bous ki pral fèt apati de konkou. Donk li pral fèt apati de konkou kote ke 15 jèn nan Kafou pral benefisye. Nou mande chèf lapolis la tou entansifye sekirite a nan Kafou avèk plis patwouy, plis prezans polisyè. Wout Mawotyè la, minis TPTC a pral travay sou li e pou fè swivi a de gouvènman lakay ou e pou n asire nou ke swivi an fèt, gouvènman an ap monte yon komite de swivi pou ke pwojè ki pwomèt yo, sa nou pale a, e pwoblèm Kafou yo, yo ka tande yo o pli wo nivo, prezidan, premye minis avèk tout gouvènman an. Donk, ministè enteryè, meri a, ministè enteryè nonmen Carmel Jean Baptiste pou fè pati de komite swivi a. Majistra, ki moun w ap nonmen nan meri a? Ou menm k ap fè swivi nan komite a? Ok, majistra li menm, vin non majistra. Majistra fè pati de komite swivi a. Kote Carmel lan? Kote Carmel? Carmel Jean Baptiste, manm komite swivi de pwogram gouvènman lakay ou kote w ye? Nou nonmen tou Magdala pou fè pati de komite swivi a pou ke sa ki pale yo la a nou kab ateri yo. E komite swivi a pran premye rankont nan ministè planifikasyon lendi maten a 11 è. Ap fè premye rankont komite swivi sa a pou n asire nou ke tout bagay yo fèt. E byen antandi, nou genyen primati a k ap gon yon reprezantan, ministè planifikasyon ap gon yon reprezantan, delege de lwès la, answit nou genyen kazèk yo k ap nonmen reprezantan. Ou sou jounen gouvènman an. 21 septanm ki sot pase la a, Prezidan Repiblik la, Son Ekselans Michel Joseph Martelly, akonpanye de Premye Minis li, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, e plizyè manm nan gouvènman an e otorite lokal nan Kafou, te reyalize premye pwogram gouvènman lakay. Jan w sot wè l la la a, Premye Minis lan te li on sèten nonm dangajman ke gouvènman an te pran nan Kafou devan plis pase 3000 moun, kote ke gouvènman pa li a te pwomèt on seri de reyalizasyon andedan komin nan. Youn nan reyalizasyon sa yo se te enstale anndan komin Kafou restoran kominotè. Nou tounen 3 semèn aprè nan komin Kafou pou nou wè èske angajman ke gouvènman Premye Minis Lamothe te pran andedan komin Kafou, èske angajman sa a yo, yo koumanse respekte. E lòt yo ki poko koumanse respekte, lan ki nivo yo ye. Kote nou ye la a, nou nan yon nouvo restoran kominotè ki fenk plase kò li nan katye yo rele Wane a, ki pral ouvri pou desèvi moun nan katye sa a, a plat manje ke nou konnen ki pral koute sèlman 10 goud. Donk, angajman ki te pran nan pwogram gouvènman lakay ou a, nan Kafou, jou ki te 21 septanm 2013 la, angajman sa yo koumanse respekte. E lòt yo, kouman sa ye? Èske genyen reyinyon ki fèt? Èske genyen kontak ki fèt avèk komite de swivi ke Premye minis lan, Son Ekselans Laurent Salvador Lamothe, te kreye jou 21 septanm nan? Èske komite de swivi sa a ap mache? Majistra Jude Edouard pral pale nou de sa. Majistra Jude Edouard, nou nan restoran kominotè ki nan Wane. Alò, pale nou, sa a se youn nan angajman ki te pran lan pwogram gouvènman lakay ou a, 21 septanm, ki te vin nan komin ou an. Absoliman, la nou nan Wane 93, e Wane 93, se te yon angajman ke prezidan, premye minis lan te pran, gouvènman la, a lokazyon de gouvènman lakay ou ki te fèt samdi 21 septanm, e li ouvri jodi a, 500 moun tou lè jou kòmanse manje, e a rezon de 10 goud pa pla. Ebyen, se premye angajman ki te pran, ki gitan reyalize, ki gitan onore atravè tout desizyon ki te pran samdi 21 septanm nan, nan kad gouvènman lakay ou ki te fèt Kafou, nan sant spòtif de Kafou. Pale nou non, konbyen restoran kominotè? Se yon grenn nan y ap enstale oubyen? Ah, pa ditou. Nou genyen Ti Kajou, pa egzanp, genyen yè, pwopriyetè a resevwa chèk lwaye a, e ke nan 4 jou, 5 jou, nou ta sipoze kòmanse avèk restoran sa a. E li resevwa chèk li, gen travay reparasyon kay la k ap fèt depi yè, e nan 3, 4 jou l ap remèt nou lokal sa a pou afè sosyal ki responsab pilotaj sa a, ebyen, lanse restoran sa a. Genyen tou o nivo de Midway, yon restoran ki ap travay, Sapoti. Donk sa pral fè katriyèm restoran. Nou genyen demen jedi a, genyen 6 lòt restoran ke kontra pral pase avèk pwopriyetè mezon yo pou efektivman 10 restoran ke prezidan, premye minis nan gouvènman an te pran angajman pou yo te dote komin Kafou sitou nan zòn pi vilnerab yo, ebyen ansanm 15 restoran sa yo jisteman yo enplante anndan komin nan. Kòman m wè l? M twouve se byen, m twouve bon, gouvènman ap panse, l ap travay pou popilasyon Kafou, paske se trè byen. Moun yo manje byen, yo satisfè. Epi, mèsi, yo di mèsi a prezidan an. Se yon trè bòn inisyativ pou mwen e pou tout pèp la tou, paske se avèk anpil antouzyasm ke yo akeyi nou la a. Genyen nan nou ki pa t ap fè anyen epi nou vin jwenn. Nou pa t atann men mas la, paske gen anpil moun deyò a k ap di ke prezidan an mete restoran ede pèp, gon lòt pòsyon k ap di se pa vre. Kounye a, sèjousi, timoun ki sot lekòl, yo pa menm gentan rive lakay yo menm, avan y al lakay, lè y pral lekòl maten, yo tou met bòl yo nan sak lekòl la. M wè prezidan an vini avèk yon bèl inisyativ bò isi an, li mete yon restoran kominotè pou moun 93. Men m wè sa ap bouje trè byen, trè byen. Paske tout moun, lè yo vin la, wè menm kanpe ou pa ka kanpe paske ou pa ka jwenn manje pou manje paske tout moun satisfè de sa k ap fèt la la. Bon, m ap di prezidan mèsi anpil pou paske l panse avèk moun Kafou, avèk moun 93, ta renmen l ret tout kote, l ta renmen l konsa. Wi majistra, toutalè a nou t ap di w konsa ke aprè ke n sot wè ke kòman èske moun nan ane 93 reyaji fas a restoran kominotè sa ki enstale nan katye yo, nou t ap di ke nou nan Rivyè Fwad. Rivyè Fwad, majistra, èske se te youn nan angajman ki te pran jou gouvènman lakay la? Absoliman, premye minis lan an patikilye, avèk prezidan e tout gouvènman an te pran angajman pou yo pwosede a reparasyon 200 mezon o nivo de Rivyè Fwad. E jodi a, nou vin la nan katye Ti Rigòl ki sou Rivyè Fwad pou nou montre ke ansanm mezon ki te pwograme yo, ojodwi yo idantifye e semèn pwochèn yo pral kòmanse avèk travo de reparasyon yo. Alò, jounen jodi an la, sa se angajman pou kay yo. Pale nou de lòt angajman ki te pran jou gouvènman lakay ou a. Bon, nou te pran, anpil angajman te pran sitou o nivo enfrastrikti woutyè, sou kesyon pon Kafou la. Minis Jako gentan prepare ansanm devi yo, e mwen genyen l nan biwo m, primati genyen li, komite swivi a fè 3 rankont de swivi deja pou kapab, premyèman, reprann ansanm angajman yo, prepare dokimantasyon apwopriye sou yo, answit mete, bay chak moun responsablite pa yo atravè yon plan daksyon ke jisteman nou te vrèman te mete an plas. E nou genyen sou kesyon pis agrikòl ki pral konstwi 3 kilomèt de pis agrikòl nan Degan, espas la idantifye deja, bidjè a prepare e agrikilti remèt li deja. Nou genyen pou restoran kominotè, jan n te di l la, 15 restoran yo pral genyen 10 nan 2 semèn ki pral operasyonèl. E rès 5 lan, yo pòte, nou met disi 3, 4 semèn avan fen oktòb la, ansanm 15 restoran sa yo ap reyalize. O nivo bous detid yo, ebyen, nou gentan lanse ofisyèlman enskripsyon yo e kritè yo vandredi jisteman ap nan tout jounal, nan tout medya, nan meri a, nan ansanm lekòl, inivèsite, lekòl pwofesyonèl Kafou yo, pou efektivman jèn Kafou yo vini depoze dosye yo, pou yo patisipe nan yon konkou ki ap òganize pou n ka fè bagay la sou baz transparans, sou baz merit, paske gen anpil moun Kafou, 15 bous la li bokou, men ap gen anpil moun ki ta anvizaje, ki ta anvi pran l. Sa k fè nou te antann nou nan nivo komite swivi a, pou efektivman se konkou ki fèt e ke ansanm de sitwayen Kafou yo, yo gen menm aksè jisteman e pou yo genyen, ta genyen e benefisye de bous sa a ke gouvènman an te pran angajman fòmèlman pou l te ofri a kominote estidyantin Kafou la. E sou kesyon, yon kesyon ki vrèman enpòtan ke m panse li pral itil, se wout 67, 65 lan, ki se yon angajman fòmèl ke premye minis lan te pran pou zòn franch Faktori Kafou la, ke l t al vizite pèsonèlman. Ebyen, devi a gentan prepare, e bidjè a disponib, se jisteman nou nan faz de dekesman pou travay sa yo fèt. Donk, ansanm angajman ki te pran yo, yo dokimante jodi a, e kou yo disponib, nonb danplwa k ap kreye yo disponib nan dokimantasyon yo, e se disi yon semèn pral gen operasyonalizasyon de ansanm angajman sa yo. Majistra, n ap tounen sou Rivyè Fwad. M ta renmen w ban mwen yon ti detay sou travay ki pral fèt nan kay sa yo ke n ap gade la a, nan tout Rivyè Fwad, ki idantifye pou repare. 200 mezon, e se 30 mèt kare ki pral repare pou chak mezon yo. Epi gen yon gwo travay ankò k pral fèt, se kanalizasyon k pral fèt o nivo de Demichèl. Gen plizyè santèn de sitwayen la a, de sitwayèn Kafou nan Rivyè Fwad, ebyen chak fwa lapli tonbe, se jou y ap veye pou yo pa mouri. Se bon Bondye ki ap sove yo. Tout sa yo genyen toujou pèdi. Ebyen, jisteman, atravè pwojè sa a, angajman gouvènman an te pran, ebyen, genyen anviwon 1 kilomèt la ki pral fè kanalizasyon, ebyen, ki pral devèse dlo sa a dirèkteman nan Rivyè Fwad la, e ki pou konsolide, sekirize, ebyen, vi jèn, vi manman, vi papa, vi pitit ki ap viv nan zòn sa a, ke nou twouve ke ki trè vilnerab. Se te yon bon chwa, paske jisteman, espas ki vilnerab yo, ki gen moun k ap viv nan sitiyasyon difisil yo, e se la pou la majorite ke angajman yo te pran. Sa vle di jisteman pèp la ap jwenn nan sa ke moun ki gen posiblite peye, sou baz misyon de redistribisyon e ke Leta, gouvènman an genyen, li dwe jwe, ebyen y ap jwe l paske m panse ke se te yon priyorite pou Rivyè Fwad te benefisye de, m te ka di, priyorite gouvènman an atravè travay sa yo, an patikilye sou kanalizasyon k ap fèt pou Demichèl la. Alò, Majistra Jude Edouard, nou konnen ke gouvènman lakay ou a se yon pwogram ke gouvènman mete sou pye pou vizite pèp la nan komin yo, lakay yo. Alò, swivi a koumanse fèt. N ap di ke n ap tounen pou nou vin wè kòman kounye a operasyon an ap fèt sou teren an lan kèk semèn. Ebyen wi, angajman ke gouvènman lakay ou te pran nan Kafou jou samdi ki te 21 septanm 2013 la, angajman sa yo, yo koumanse ateri andedan komin nan. Dèyè do m nan la a, jan majistra a eksplike l la, restoran kominotè yo, yo kòmanse ateri. Restoran sa a koumanse mache e gen plizyè lòt, swa 10 ankò ki pral enstale andedan komin nan. Plizyè lòt angajman koumanse depoze sou tab la, jan majistra di l la. Travay ap fèt, komite swivi a fòme e yo fè plizyè reyinyon pou yo kapab fè ke angajman ke gouvènman Martelly-Lamothe la te pran nan Kafou, nan gouvènman lakay la, ke yo ateri andedan komin Kafou. Gouvènman lakay se yon pwogram ke gouvènman Martelly-Lamothe la mete sou pye pou li wè kouman, ki mannyè pwojè yo ap mache andedan komin yo e èske komin sa yo, yo menm tou, kouman yo adapte yo avèk pwojè sa yo ki ap reyalize andedan tout komin peyi Dayiti. Dezyèm eleman, se ke andedan gouvènman lakay la, dezyèm eleman ki ladan ni, se ke gouvènman lakay la pran doleyans, nou ap di byen, pran doleyans moun ki la yo, pran doleyans abitan ki nan komin yo, e toutswit, toutswit, genyen komite de swivi ki fòme, menm jan avèk Kafou, pou kapab reyalize doleyans sa yo. Pwochen gouvènman lakay la, se nan komin Dèlma. Alò n ap di tout moun Dèlma, prepare nou, se nan palè minisipal lan, se samdi 12 oktòb, Prezidan Martelly, Premye minis Lamothe, tout rès manm gouvènman an ap tann moun nan komin Dèlma, nan gouvènman lakay ou. Teknisyen an se toujou Jackson Desimon, montè a Valery Orelus. Se te Jounen Gouvènman.